Kounye a la, m pral montre nou kòman mwen menm mwen pral aplike l nan tèt. Bonswa mes amours, sa fè lontan m tou pwofite di nou sa, nou pa jwenn anyen sou chanèl la koz mwen te malad epi te gen kèk ti enkonvenyan tou ki fè nou pat ka jwenn anyen sou chanèl la. M pwomete nou jodi an, apati de jodi an, n ap jwenn videyo sou chanèl la, m panse k ap nan gou nou. Sa ka rive nou pa jwenn feyton pou le moman, n ap aranje sa, m kite tèt mwen yon ti jan grenn e pou m kapab fè resèt lan pou mwen menm kapab montre nou kòman ki efè li fè pou mwen e kisa l fè pou mwen ok paske m kwè ke resèt lan li bon li mache èske w konprann sa m di w lan pou nou pa panse ke se nou m ap bay kase cheve nou epi mwen menm mwen pa itilize l pou pwòp tèt pa m ebyen m kite cheve m krepi pou m kapab itilize pèmanant lan nan tèt mwen anvan ke mwen menm mwen ba nou li ann ale n ap wè kisa nou bezwen. N ap bezwen maizena. N ap bezwen lwil doliv. Ti dlo. Ok. N ap pral kòmanse. Nou kòmanse la. N ap pran 2 kiyè farin maizena a. Sa pral depan de cheve nou. Ok, sa pral depan de cheve nou. N ap pran kantite pou nou pran ki kapab sifi pou cheve nou. Antandan ke mwen menm cheve pa m, pa, mwen m pran 3 kiyè. Antandan ke cheve pa m mwen menm, li pa twò, kòman m te ka di sa, li pa twò kout e li founi, m pran 3 pou m te kapab fè anpil. Kisa n ap fè? N ap byen bwase l. E nan dlo a byen bwase l. Epi kan nou fin bwase li, nou prale mete l sou dife. Nou dja. Kounye a la, l ap mande pou nou byen bwase li. Pou m fè l byen pou nou kapab wè. Pou nou byen bwase l. Nou konn fè labouyi, ok. E fòk nou bwase li pou l pa fè boul. Nou konnen depi n ap fè labouyi an, epi nou kite li, nou pa bwase l, l ap fè boul, li p ap bon. Ebyen se konsa menm, prèske menm jan, sèlman kanèl nou pa mete ladan l. Voilà. Li prèske bon, jan w wè m di nou an. Pou nou byen brase l. Ya l gentan bon. Nou pral kite l frèt la pou nou kapab ajoute lwil doliv la. La nou pral mete. Ok. Yon ti kiyè lwil. Mete yon kiyè kizin, gwo kiyè manje. Mete yon ti kiyè edmi lwil ladan l. Ok. Apre sa, mwen brase l. Mwen brase l. Mwen brase l. Byen brase l. Mwen brase l byen brase. Mwen brase l. Ok. Mete kantite m ap mete a. Ok, m ap aplike a. Pou mwen kapab mete nan tèt mwen. Ok. Ok. Kounye a la, m pral montre nou kòman mwen menm mwen pral aplike l nan tèt mwen. Ya, jan m te di nou an, m te kite tèt mwen yon ti jan krepi. Ok, pou m te kapab ka itilize pèmanant lan pou nou. M ap montre nou kòman ke mwen menm m pral aplike li nan tèt pa m. Ok, m pral montre nou kòman m pral aplike li nan tèt mwen. E la. Bon, mwen enposib, se nan douch, ok? Se nan douch pou nou te ka fè l, ok? Se nan douch. Poutèt, osya, mete nou, nou pa twò renmen. Epi nou, ok? Nou ba menm jan. M fè l devan pou nou, pou nou ka byen wè, ok? Menm jan avèk lè Nou nan chita nan salon nou, epi nou mete pèmanant nou nan tèt nou. Ok, n aplike l nòmalman. Menm jan ak lè nou te nan salon. Ok, se konsa mwen menm, mwen aplike li nan tèt mwen. Ok, nou ka mete yon sèvyèt sou nou pou l pa sal lè n ap fè l. Ok, si nou vle. Nou granmoun. Wès, men la. Se konsa ke, e konsa ke mwen menm mwen fè l. Ok. Ah, mwen bezwen retire sa. E konsa ke mwen menm mwen fè l. Ya, konsa. Ok. Bon, nou gen dwa pa achte sa. Ou pa konprann sa m di la. Li pa yon obligasyon jan m fè l la. Se konsa egzakteman pou nou fè l non. Il sifi ke jan m aplike l la, e konsa egzakteman pou nou aplike l non. M pa konn si nou konprann sa m di nou an. Nou gen dwa pran men nou. Ok. Men nou ka mete yon gan nan men nou. Epi nou fè l. Epi n ap wè sa m di nou an. Ki efè sa li menm li fè nan tèt pa m pou nou pa panse se pou nou mwen fè l. Ok. Nou ka gentan wè kòman, nou ka gentan wè l. Ok, nou ka gentan wè l. Pou m montre nou byen se li m ap aplike. Ok, men la. Se li menm sa m te vide nan sa. Pou nou pa panse se yon lòt pèmanant m pran. Ok. Se menm nan mes amours. Ok, nou ka met, nou mete l nan tout pwent yo paske se pa yon pèmanant e ki gen twòp pwodui chimik ladan l, ok. Se yon pèmanant natirèl, se sa k fè nou itilize l nan tout, ok, nan tout kò tèt la. Nan tout kò cheve a, m vle di. Ok, nou gentan wè diferans ki gentan fèt la. Mwen di nou gentan konprann sa k ap fèt la, nou wè? Nou wè? Nou gentan konprann sa k ap fèt la, nou wè? Nou wè diferans la ki gentan ap fèt nan tèt mwen la. Ok? E la. E la. Ok? Nou mete l nan tout kò tèt la. Kote pen mwen? E la. Nou mete l nan tout kò tèt la. Mwen pa di nou demele l non. E, e. Mete l nan tout kò tèt la. Ok. Ok. Ok, sans pi rapid pou nou. Ya, jan m te di nou an, n ap kite l fè yon afè de yon afè de 2 zè de tan, ok? Aprè 2 zè de tan, jan m di nou lan, n ap lave l avèk menm chanpou nou konn abitye lave tèt nou an, epi n ap lave cheve nou, nou ba l chanpou, epi n ap ba l rens, epi aprè, nou seche cheve nou, n ap wè rezilta. M ap kite l fè 2 zè de tan, aprè 2 zè de tan, m ap montre nou ki efè l fè nan tèt mwen. Timoun, m tounen bak. M tounen bak aprè 2 zè de tan m te di nou an. M te kite pèmanant lan fè nan tèt mwen. Entonse, se jan m di w lan, m ka di wi, li fonksyone pou mwen. Paske ben, li ban m rezilta, ok. Li ban m rezilta, nou te wè kòman tèt mwen te vrèman grenn, ok. Malgre m pa menm ale nan salon non, m just seche l lakay mwen. Sa vle di pou m byen bon, pou m byen di nou, mwen pa blo yo, ok. Si m te blo yo menm, oh, se t ap sa nèt. M just seche yo frouch. Sa vle di pou m byen di w, m pa al nan salon pou moun k ap byen pran swen cheve a, blo cheve a. M ka di l fonksyone. Li fonksyonèl, m panse l ap fonksyone pou ou tou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w ka jwenn plis bagay m panse k ap itil nou demen si Dye vle, vrèman k ap vrèman itil nou timoun. Asi ke like, kòmante anvan kòmante. Aprè nou fin kòmante, di nou pral fè l epi n ap tounen bak. N ap pote nouvèl. On sèl bagay m kapab di nou, li pa fonksyone menm jan egzakteman avèk pèmanant ki vann nan boutik lan. Men, li ede cheve an vin plizoumwen ke jan l te ye, li vin jan w wè. Bon, nou ka wè, nou te wè jan pa m nan te grenn, e li te vrèman lèd, epi dya, men, timoun. Ok, men la. Li vrèman bèl, men la. M ka fann li montre nou, wè. Wè, nou wè kòman l ye? Sa vle di se pa, e pa manti m ap fè. Pwès, m ap tou pwofite salye kèk grenn moun sou chanèl la la. E m ap salye frè Abel ki te toujou ede m kenbe chanèl la an pye lè m t ap kòmanse, se avè l nou te kòmanse. M ap salye sè Josette, m ap salye tout lòt rès moun yo. M ap salye espesyalman avèk Mickerson ki te di m leve Medjine met yon bagay sou chanèl la. Ebyen, m pa t fè tenti, mwen just leve vrèman. M di bon m fè videyo, paske m gen anpil bagay m konnen, m pa pataje yo, m di bon, bon m fè videyo, m pataje yo ansanm avèk nou, m panse l ap bon. M ap salye Faby, m ap salye Rony, Chnay, m ap salye tout lòt medam yo mezanmi, si nou wè m pa site non nou, Valérie etc. M salye nou tout, nou tout, nou tout, nou tout nan non Jezi. Paske nou konnen vrèman ni nou menm ki te avè m avèk chanèl la, e but chanèl la te fè yon pwòp tan kanpe, se pa t fòt mwen, kòm m te di nou deja nan kòmansman videyo a. Pa lage, toujou rete avèk abòne m, di nou anpil mèsi tou avèk abòne m yo ki pa janm lage. Malgre chanèl la fè près 1 an chita, so nou toujou rete abòne, nou pa janm dezabòne, m di Bondye mèsi pou sa. E m salye Jenny, Jenny gen yon chanèl, m panse nou tout ka, nou konn chanèl la, anpil nan nou konnen l, nou ka toujou apoye a li paske li toujou ap fè efò, li mete ti feyton sou li, e ede l avanse, like videyo l yo pou li, kòmante yo, y ap fè l ankò byen. Ankò mèsi, n ap rewè ankò, tchao, ale, bizou.